Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Bon jedi avèk nou tout. Timoun, nou konnen, depi nou wè m la, nou konnen kisa m pral vin pale de li, se hemohim, hemohim, mezanmi. Hemohim nan nou konnen l deja, nou konn sa l ye deja, ok? Se mete l nan lakay nou, mete l nan ji, mete l nan lèt, mete l nan dlo, nou bwè l oubyen bwè l konsa. Pake sa ka fè w yon mwa, mezanmi, mezanmi. M pa konn kisa m di nou ankò. Nou gentan konnen, kontakte m nan biznis email la, rele m nan biznis, nimewo biznis la pou nou kapab mete hemohim nan lavi nou. Li bon pou kansè, anti-kansè, si w ap pran kimo, li bon si w gen enfeksyon ki rabi sou ou, li bon si w gen emoyid, li bon si w anemi, li bon ankò si w se yon moun ki sistèm ou toujou down, sistèm iminitè ou toujou low, l ap ede w anpil. Al gade sou YouTube channel mwen ki se Alissa Cuisine, n ap wè kote mwen fè yon videyo, mwen pale de hemohim, tout byenfè li, poukisa li bon anpil bagay mezanmi. Bon jedi, e pa bliye rele m pou nou ka pran bwat pa nou. Ya, m anba videyo an te koupe, e si ou wè yon moun konn sa k rele sante l, kè pou sante l, li ta sipoze gen yon bwat hemohim ki lakay li. Mezanmi, hemohim nan bon pou yon pakèt maladi. Li, menm si w pa gen maladi yo, men fè de prevansyon. M toujou di nou sa, gen de ji, gen de bagay natirèl nou kapab fè ki pou fè de prevansyon. Pa tann lè w gen kansè lan. Pa tann se lè w gen maladi an pou w ap al kay doktè, pou w ap monte desann, pou w ap fè tèt ou cho. Gentan fè de prevansyon. Ok, pandan w nan trantèn, nan ventèn ou, nan karantèn ou. Ou menm gason ki pa gen bann, sa bon pou bann anpil, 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 anpil. Mezanmi, kisa pou m di nou ankò? Fi kòm gason ka pran l, mete l lakay ou, bay mari w li, bay madanm ou. Li vrèman bon. Mezanmi, rele m pou nou kapab pase òdè nou an, ok? Tout nou pase yon bon jounen, m te kontan avèk nou. Bon jedi, ok, pa bliye al abòne avèk YouTube channel mwen ki se Alissa Cuisine. E m renmen nou anpil, pa dekouraje. Ok, bye bye.